Bonjour et bonsoir zanmi m yo, kòman nou ye, kijan nou ye? Non pa mwen se frè Elysée. Jodi a nou pote yon videyo pou ou ki pale sou prete lajan. Prensip ki genyen nan sa. Nou espere ke videyo sa ap itil ou e nou ap envite w pou w gade e tande avèk anpil swen. An nou swiv ansanm. Mwen vle fè yon ti pale avèk nou sou yon pwen ki vrèman enpòtan. Lè ou prete yon kòb nan men yon moun, ou pa bay moun nan kòb la, se pa bon ou bon sou moun nan. Lè ou prete yon kòb nan men yon moun, ou mawon, oubyen tou ou fè yon chemen ke ou pa t dwe fè, se pa bon ou bon sou moun nan. Paske ou pa ka bon sou lavi a. Donk, yon bagay ou pran ki pa pou ou, ou pa bon sou moun nan. Se vre, moun nan kapab se sèlman sa l te prete w la, li te genyen. Li ka te gen anpil espwa sou sa l te prete w la. Li ka te kwè nan ou tou. Men ou menm ou kapab di, donk mwen bon sou entèl, mwen bon sou entèl. Gen moun ki konn di mwen bon sou ti nèg mòn nan, mwen bon sou ti fanm mòn nan. Men, zanmi m, ban m di w sa trè klè, ou pa ka bon sou lavi a. Ou ka panse ou bon sou moun nan, petèt ki te prete w kòb la, men ou pa bon sou moun nan. Mwen sonje ke gen yon istwa ke yo t ap rakonte mwen. Yon moun Ayiti ki te prete yon moun kòb pou li vin Ayiti, pou li vwayaje. Lè l fin vwayaje, li pran moun nan pou yon gwo yonn, li pran moun nan pou yon gwo po. Donk, li menm kounye a li nan peyi etranje. Li di li bon sou vagabon an, li bon sou gwo yanm nan. Sepandan, zanmi, donk, moun li te panse l bon sou li a, pral fè sa l konnen e l voye chèche l nan peyi aletranje kote l te ye a. Donk, si w prete nan men yon moun, remèt li. Paske, lè w panse w ka bon sou moun nan, ou pa ka bon sou lavi a. Wi, moun nan ka te prete w tan an, donk ou pran, ou vwayaje. Konsa tou ou ka te prete tan nan yon bank, ou di, a, m bon sou bank lan, m pran tan, m ale. Lèse m di w zanmi m, ou ka bon sou bank lan, men ou p ap bon sou lavi a. Ou ka bon sou moun nan, men ou p ap bon sou lavi a. Gen yon bagay, yon moun prete w, li te gen espwa sou li, menm lè w wè w bon sou li, men lavi a p ap ba w pase. Lavi a p ap ba w pase. Prete, remèt. Wi zanmi m, prete remèt. Paske moun ki prete w jodi a, ou pa janm konnen demen si se pa ou k ap prete l. Konsa tou, moun ou menm ou prete jodi a, ou pa konnen demen si se pa li menm tou k ap prete w. Donk, prensip lavi a, se fè pou yon moun tout sa ou ta renmen yon lòt moun fè pou ou. Si lè yon moun mete men w nan yon dife, sa fè w mal, ou menm pa eseye mete men moun nan dife tou. Kèk fwa, menm nan fanmi sa konn rive, gen fi ki konn ap di, piga mari l ba l kalòt, tandike li gen yon ti pitit gason, li trete l yon fason ke m pa menm bezwen di. Donk, fè pou moun tout sa ou ta renmen moun fè pou ou. Prete remèt paske moun ou prete jodi a, byen petèt jodi a ou ka ap monte, demen li menm tou li kapab ap monte e ou kapab ap desann. Paske lavi a pa twò gen yon stabilite ki fiks ladan l. Donk, lè ou prete nan men yon moun, fè yon efò pou remèt li. Paske prete se prete, bay se bay, kèlkeswa kantite a. Pa janm prete nan men yon moun pou w panse lè ou pa ba li l, pou w di w bon sou li. Non, ou pa ka bon sou lavi a. Se menm jan an tou, lè w prete nan men yon moun, ou pa ka bon sou moun nan. Rezon an se paske ou pa ka bon sou lavi a. Si w te ka bon sou lavi a, ou t ap bon sou moun nan. Men piske w pa ka bon sou lavi a, ou pa ka bon sou moun nan. Donk, regleman an se prete remèt, kèlkeswa kantite ke li te ye a. Bon regleman pa gate zanmi. Si videyo sa te itil ou, n ap ankouraje w abòne ak paj la, pataje avèk yon zanmi epi kite yon kòmantè. Sa ap ankouraje nou pou nou travay plis.